Sa k ap fèt, man? Byenveni nan lòt videyo FIFA 22, man, Alaso FC. Nou gen kèk mesaj la, anvan n kòmanse, vin gade sa mesaj yo di, man. Nou gen transfè pou misye, jwè sa, ki gen 30 an nan ekip la. Yo ofri misye 370 000, 370 000, yeah, vin nou dakò, 3, yeah, vin nou dakò 370 000, 370 000. Sa vle di la, man, nou gentan vann 3 jwè. Sa vle di, nou gentan vann 3 jwè nan moman la. Sa vle di, bagay yo pa twò mal, man. Si n ap gade biwo ekip la, nou gentan fè 121 000 dola benefis. Sa vle di, nou vann mayo. Oh, man, tout mayo sa nou gentan vann, nou gentan vann 40 000 dola mayo, wi, man. Sa vle di, sa se bidjè ekip la. Ekip la anpil kòb non, man. Nou gen 10 milyon sèlman, man. Sa vle di la, man, nou si jere 10 milyon sa pou nou wè ki jwè, man, ki jwè, ki talan pou nou mennen nan ekip la, man. Sa vle di, anvan n kòmanse sa, man, nou pral achte kèk recruiter, man. Sa vle di pou nou voye nan peyi an Ewòp. Nou bezwen nèg ki gen eksperyans, man. Pou misye, ki gen 4 etwal eksperyans, 5 etwal jijman. Vrèman bon. N ap achte misye. Menm si se 3 milyon, men nou achte yon twazyèm, ki gen 5 an, 5 etwal eksperyans, 4 etwal jijman. Shit! 3 milyon, wi, man. Ak sa chè ankò, wi, man. Sa vle di nou gentan depanse 6 milyon nan recruiter sèlman, wi, man. 6 milyon nan recruiter sèlman, wi. Pa anpil kòb non, men 10 milyon sèlman li genyen, wi, man. Oh, oh. Alright, sa vle di, misye, vin nou voye misye, nou gentan konnen kal Amerik di Sid. Vin nou voye misye Amerik di Nò, man. Vin nou voye misye Ozetazini, petèt nan MLS la. Vin nou voye misye pou mwa nan MLS la, pou nou wè si misye ka vin ak kèk talan pou nou, man. Piti sa li menm, vin nou voye, yeah, vin nou voye misye an Ewòp, man. Vin nou voye misye nan Premye Lig la. Nou voye misye nan Premye Lig la, man. Petèt, yo pa kwè gen jwè Premye Lig la k ap vle vin nan ekip la. Menm Premye Lig opsyon yo pa ba nou. Ah, vin nou, yeah, gen Premye Lig la. Ah, vin nou voye misye la. N ap voye misye an Angletè, man. Kòm se an Angletè nou ye, voye misye pou 6 mwa tou, man, pou nou wè si misye ka vin avèk kèk jwè pou nou. Sa vle di, jwè nèg sa yo vin avè yo a, man. Talan nèg sa yo ap rekrite pou nou, man. W ap wè yo la, epi se konsa, man, n ap pran nèg yo, n ap met yo nan ekip la, man. Tankou sa ki gen 16 an, misye gen 16 an. Nèg sa yo pa tèlman bon, man. Sa vle di, si w ap gade misye 48, potansyèl li se 80, 64 an 80. Potansyèl misye se 63 an 87. Yo pa mal, men nan moman la, man, m pa tèlman kwè n twò bezwen yo paske w ap gade misye, ah, midfield, man. Sa vle di nou bezwen atakan. Atakan avèk kèk defansè. Ah, si w ap gade kounye a, man, yeah, nou gentan fè anpil depans, man. And nou gentan depanse 7 milyon. Konbyen kòb nou rete kounye a? Nou rete 2 milyon 500 mil. Sa vle di, man, avanse sa, nou rete 3 milyon konbyen. Sa vle di, man, nou pa tèlman gen anpil kòb. Nan 3 milyon sa sèlman, man, ann wè si n ka, misye poko pot pyès detay sou Ayisyen an. Poko pot detay sou Ayisyen an. Ta swete Ayisyen an se premye jwè nou siyen nan epizòd sa, man, li ta bon, men misye poko ba nou pyès enfòmasyon de patnè a, konbyen kòb li koute, konbyen kòb nou ka achte l. Ah, man, vin nou al jwe yon lòt match, man. Nou pral jwe avèk Waterford. Yo, ok. Ah, Waterford. Ah, man, si n bat match sa, man, m kwè nou ka gen chans pou n moute nan klasman avèk 6 pwen oubyen, yeah, 6 pwen. Sa vle di si n fè viktwa sa, man, 6 pwen sa ap vrèman bon pou nou. Vin gade pou nou wè si n ka fè yon viktwa. Balon pèdi. Balon pèdi, met granmoun sou. Ref! Ref! Boul la soti santral! Santral! Yo, boul sa pa deyò, man. Oh, misye ale. Ah, li ranje. Twò ta! Twò ta, man! Yo, yo, fò n jwe a lòt ekipman, wi, man. Ah, match sa lakay nou. Lè n ap jwe an deplasman, man, n ap jwe avèk lòt ekipman paske gen kèk tan, man, sa fè ekipman wouj sa n ap jwe, man. Fò n eseye lòt ekipman, man. Trè byen. Kònè? Kònè, yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bèl defans, pitit gason. Bèl bout defans. Yeah. Trè byen. Trè byen. Trè byen. Trè byen. Oh! Oh, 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 come on, man. Yo, nou fè tout sa pou n tou fè, man. Ah, man. Yo, nou fè tout sa pou n fè, man. Sèl gòl la n pa fè. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, an sot. Ouh, penal, yo! Shit. Misye byen pran nou wi man. Misye pran defansè a byen vire a nan janm misye wi man. Ah, a goch. Ah shit, nan mitan. 55e minute de jeu. Ah, genlè, genlè. Bèl pas. Bèl pas. Bèl pas. Bèl save gadyen. Yo. Pa bon manti non, men t ap mache sou. Bagay la, m pa kwè. Kòm li bonè toujou. Kòm li bonè. No! No! Yo m kwè si n pèdi match sa n elimine, man. Gaze. Bon. Kèt mesye! Sa montre w men, nou gen anpil travay pou n fè nan ekip la. Ann ale. Ann ale piti. Trè byen. Ah. Dezyèm, dezyèm poto wi men. Ah, men. Tèt kiyès nou ta voye l la? Pa bon menm. Ouh. Trè byen. Oh! Yo, al nan boul la, al nan boul la, al nan boul la. Pran boul la, pran boul la. Yo! Gòl, gòl m pi pa panse a, wi, men. E li nou fè, men. Yo! Yo, gade yon gòl. M pa panse boul sa ap antre menm, non. E pas. Boul m pi pa panse k pap gòl la, e li gòl. Ah, ti mesye, pa gen pwoblèm. Sa vle di, gen espwa, gen espwa toujou. Ah, man, antoulèka, man, nou pèdi, sa se dezyèm defèt nou, man. Ah, yo! Tou de match nou pèdi yo, man. Lakay nou, wi, man. Tou de match nou pèdi yo lakay nou, wi. Lè tren an pa bon, non, man. Genlè tren an pa nan avantaj nou, non. Defèt. Antoulèka, man, kòm nou pran dezyèm defèt, man, nou elimine nan chanpyona. So, gade kounye a, man, sa se chanpyona k kòmanse, man. Sa se EFL la k fèk kòmanse. Gade pou gen match ki jwe, man. Konbyen ekip ki la? Mezanmi, 24 ekip. Ah, gen 24 ekip. Nan 24 ekip la, man, se 2 sèlman m kwè k ap moute. Sa vle di, nou ta sipoze nan 2 sa. Sipoze nan sa, man. Paske, sipoze moute, man. Pa moun, man, moute. E ka rive nan Premier League la byen rapid, man. Sa vle di, man, nou gen kèk, nou gon pakèt jwè ki vann. Pakèt jwè ki vann, man. Sa vle di, nou gon pakèt jwè ki vann, man. Nan moman la, man, vin nou wè si n ka fè yon acha, man. Ah, man, vin nou gade pou nou wè, man, si n ka fè premye acha nan ekip nan, man. Jodi a nou pral wè si n ka achte John Dre Van der Meer. Oh, premye ayisyen ki gen non, ki kòmanse fò se Olandè misye, wi, man. Vin nou apwoche pou acha misye, man. Sa vle di, misye gen 888 000 clause libération, wi, man. Ah, m pa peye tout kòb sa, man. Nou gade pou nou wè si n ka jis mande, oh, sa vle di fò m peye pri. Ka, vin nou peye l, man. Vin nou peye 888 000 lan, man. Vin nou wè si n ka negosye a misye pou l vin nan ekip la, man. Li t ap vrèman enpòtan, man, si misye deside, si ka deside vin nan ekip la. Ah, misye avèk tout ajan, man. Chita la. Ajan chita sou kote a. Nèg yo negosye pri ya, man. Anpil kòb non, man. Ah, plas misye, m kwè n ap achte misye, man. Plas misye ap byen, ap enpòtan nan ekip la, ou konprann sa m vle di w. Sa vle di, pa gen pwoblèm pou nou ta pran misye. Li bezwen yon kontra 5 an. 5 an! Ah, nou pa bezwen clause de libération. Clause de libération la. Nou pa mete clause de libération. Aw! Clause libération, 1 million. Na, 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 na. Ah, no clause libération. Nou pa bezwen clause libération. Clause libération, men, yon jwè ka jis, yon ekip ka jis peye clause libération epi yo pran misye nan men. Ou konprann sa m vle di? No clause libération. Alright, sa vle di, konbyen kòb misye mande? 1300 salè. Ah, pa gen pwoblèm, man. Aksepte l. 1300, yeah. Pa mal, man. Pa mal. Antoulèka, byenveni nan ekip la, pitit gason. Sa se premye ayisyen nou siyen nan ekip la, man. Byenveni. Yo, menm lè non misye kòman konplike vre. Fò nou bay misye yon sinon, wi, man. Rele John Lee. Vin nou rele misye John. Ah, non misye ap John, man. Konn sa m vle di w la? Sa se premye acha nou, man. Vin gade ekip la pou nou wè kijan misye kanpe la. Misye, yep. Van der Meer John Lee. Pozisyon misye se defansè santral. Sa vle di, yo French ap byen jwe. Pa mal dèyè a, non. Nou mete Pearson sou ban pito. Mete Pearson sou ban, epi nou kite French. Pearson la. M kwè n ap fè fason pou nou wè si n ka fè 2 ekip, man. Ou konprann sa m vle di w la. Dekwa ap gen anpil chanpyona. Dekwa pou nèg yo ka pran repo, man. Antouka, man, Van der Meer nan ekip la, man. Se premye acha nou fè. Premye Ayisyen ki vin nan ekip la, man. M poko konnen si gen lòt Ayisyen nou ta renmen vin nan ekip la ankò. Men, se li menm, misye se premye Ayisyen ki siyen avèk Al Nassr FC, man. Alright, man. Antoulèka, chanpyona kòmanse, man. Vin al jwe premye match nou nan chanpyona. Fwa sa, man, chanpyona kòmanse, man. Nou pa sipoze nan pèdi tout match sa yo, man. Paske de match, man. Ah. I mean, nou jwe 3 match, nou pèdi 2. Sèl viktwa. Sa vle di, nou sipoze fè mye, man. Nou sipoze fè mye.